renmen l. Bon, pa pote mayo pou li, malèt rad ou vini an, m pran l nèt pou ti frè m yo. M pito fè fèmen rad yo. Paske m ap vole! M ap vole a yo tout sou do m. M ap manje, m ap manje a yo tout sou do m. Pa gen kesyon de manje, mwen renmen Rutshelle, se yon atis li ye, chante l rantre nan venn mwen. Men lè moun nan fè erè a, pike n kite le fanatique, le mot fanatisme, sympathizing, fè nou kraze tèt nou pou n pa rantre anndan manman verite ansanm avèk elle est salope. Paske mwen menm, mwen menm ban m di nou ba byen. Manman m fè m Dèlma, m leve Dèlma. Papa nou mouri l kite nou a 11 an. A, kite mwen menm m te gen 11 an m ta pral desann sètifika. Ok? M pa t ka, m pa t, m pa t al kay sè. M p ap vin ba tèt mwen manti sou Facebook la. Jamè! But m al lekòl mwen konn li ak ekri. Ok? Sant koko, sant la. Whatever sa w di a cheri, ou tèt ka di betiz, m p ap janm di betiz avèk nou. Dabò se yon bòs mwen ye, mwen m gen lajan nan mouda m, nou tout se yon pakèt bag rapyay. E non Benz m chita la m ap fè live. Anndan lakou m mwen ye, kot lakou w? Bon pòv ou ap vin di betiz anba live la. Kite yo ranse chak views yo ban mwen fè quelque chose. Kite yo ranse. Ok? Mwen grandi Dèlma 33, m leve Dèlma 33. Epi, lè m fin fè filo, bagay m al lekòl, lè m voye zye mwen epòk Aristide, gen nèg mwen k ap ban m kòb bagay. Lè m gade m wè, kafe a sòti pou l koule a ma. Kisa m fè? Mwen vin ouvri yon biznis, yon zanmi m ki rele Laura entwodwis mwen avèk mèb. Mande, mande atis la, Blondedy Ferdinand. Gwo chòp mèb devan Enfraza a. Premye kote m te fè shopping la, se sou tèt yon gwo kay m t anfème. M ap fè biznis. M rale manman m, m rale frè m, m rale tout moun, m met anba vant mwen. Paske se kolonn mwen yo ye, se kolonn vètebwal mwen yo, se avè yo m ye, m ap mouri avè yo. Yon nèg vin jwenn mwen. Ou di m se pou m repouse manman m, pou m pa pale ansanm avèk frè m. Lè m gen m pa ka pataje avèk yo, m pa bezwen avè w, paske san yo menm m pa moun. Si m t ap chwazi Bondye te ban mwen fòs pou m te chwazi, m pa kwè nan fanmi malerèz sa m t ap sòti. M t ap chwazi Brant, m t ap chwazi Maksèn. But piske Bondye kreye m anndan fanmi pòv la, mwen gen lè dwe pou m vole, pou m vole avèk li. Nou soti Dèlma, nou pran, manman m pran pil imilyasyon pou nou. Nan kòb eskont, voye n al lekòl, lè lekòl ap ouvri, Timoun gen inifòm yo, gen bagay yo depi nan 2 3 mwa. Nou menm e nan dimanch lekòl ap ouvri al lendi, manman m pral pran kaye, l pral pran valiz pou nou. Èske w konprann mwen? Sa vle di ke m konn kisa k rele mizè. M konn sa rele lè yon fanmi pa genyen. M konn sa rele lè yon fanmi gade w, gade pitit la, manman gade w epi l gade w, epi l wè w ap etidye, epi l wè se pitit sa k espwa l. Lè w rive demen si Dye ve, nou menm fanm ann Ayiti nou gen plis chans. Nou ka jwenn yon milyonè, yon gran nèg pran nou. Lè w rive, ou rive pou kont ou. W ap manje nan restoran pou kont ou. W ap bwè pou kont ou. W ap ri pou kont ou. W ap dòmi nan yon bèl kay pou kont ou. Kot manman w? Ou vin pa gen fyète devan nèg sa. Ou vin pa gen fyète menm pou tèt ou. Ou vin pa ka kanpe pou di, je suis. Ou se tu es. Ou pa menm je suis menm. Qui es-tu? Depi w bliye endepandans ou, bliye kòd gita w. Ou pa moun. Manman m ap vann, manman m te, tout lè, manman m bagay nou jèn fi, manman m toujou al an savo, al achte bagay, l ap fè ti komès li pou l viv. Epi m rete, m gade manman m, mwen menm ansanm avèk sè m nan, lè sè m nan bagay, m di si mwen pa ouvri yon biznis pou m met manman m chita, n ap pèdi l bonè. Li ka fè yon aksidan sou yon tèt machin, li ka mouri, li pa jwi nou. M te pran manman m, m te mete l anndan biznis lan. M te pran 2 ti frè m yo ki te fin fè filo, ki pa t ka jwenn travay nan peyi a, m mete yo anndan biznis lan. Lè m vann yon grenn matla, m vann yon kabann, yo chak gon bagay yo vann, yo vann pye kabann, nou vann sa. M pran ti frè m Ronald, m al dèyè kòb labank, m mete l anba zèl mwen, nou Sendomeng a nou 2, mwen pa gen biznis pa. Biznis mwen menm avèk ti frè m. Tout moun konn sa. Depi w wè Carole, w ap wè Ronald dèyè l. M met manman m nan biznis lan. M pa gen kòb. Manman m ban m pou m al achte. Mwen fè fanmi m fè yon crew. M ap pati m kite biznis lan. M ap pati m kite sous bank lan. M ap pati m toujou la avè yo. E se biznis lan ki fè mwen te kab jwenn yon nèg pou m marye k te kwè nan mwen menm, kwè nan travay mwen k rantre m ann Ayiti. Paske m sonje yon fwa. M t ap pale ansanm avèk ex mari m nan. Yo te di l poukisa l vle rantre m. Li di si l te jwenn mwen a yon telefòn dèyè pòch mwen, telefòn e biwo m li pa t ap rantre m. Se paske jwenn mwen, mwen gen yon magazen m pral ouvri, m gen komès, m gen biznis, m pa t grangou pou 100 dola. M te ka grangou pou 100 dola wi, but m chwazi pandan m an Ayiti, a lè sa Ayiti te Ayiti. Nou retire manman m Dèlma 33. Nou desann ansanm avèk li, nou fè biznis nou mete l. Manman m t ap leve nou, li pa t ka achte kay. Li pa t ka gen kay. Tout moun te gen kay, but manman m t ap fè edikasyon nou. Lè nou fin lekòl, nou kòmanse ap degaje nou, n ap fè biznis, manman m gon bèl kay an Ayiti kounya. Lè manman m al Ayiti, nou ba l 2 sèvant. Sa rele rekonpans. E l poko janm fin touche. E l toujou ap touche, e nou toujou ap onore l. Lè nou menm nou jenn fanm n ap leve, sispann pran manman nou lè nou wè nèg pou n ap kache manman nou. Se nou pou penyen tèt manman nou. Se nou pou lave cheve manman nou. Se nou pou mennen manman nou nan estidyo. Se nou pou fè manman nou bèl, manman nou ap rantre nan granmoun. Nou sanble a manman nou. Se pa lè fèt demen rive pou n ap vin pran ti dyòl nou ap vin bo manman nou sou Facebook. Pito dèfwa w pale avèk manman w avèk hanger. But ou trete manman w byen. Ou trete ti frè w byen. Ti frè, frè ki te konn al lekòl ansanm avèk ou a. Ki te konn ap kenbe istwa d'Ayiti pou ou a. Ki te konn al achte balèn pou nou etidye ansanm nan. Si w rive jodi a, pase men pran l. Èske Rutshelle te pase men pran frè l la? Èske Rutshelle pase men pran yon grenn fanmi? Poukisa manman Rutshelle pa gon viza tou l ap monte Amerika? Poukisa manman Rutshelle, papa Rutshelle pa kab vwayaje fè tout kote? Poukisa k fè lè Rutshelle nan gwo event ou pa wè manman l a papa l dèyè l? Sa t ap yon fyète pou mwen, pou m ta wè papa m la, pou m ta wè manman m la, lè mwen menm mwen ta yon chantè tankou Rutshelle, pou m t ap di, je te salue ma maman, je te salue mon papa, mon frère est là, comment vas-tu, toute ma famille, j'ai de ma famille dans la salle avec moi. Nou rive pou kont nou, nou fè fyète nou pou kont nou, nou bay koko nou kou pou kont nou, nou plimen pou kont nou. Non! Lè w soti nan yon fanmi malerèz, ou chwazi yon aslè, ou chwazi yon vivè, lè w konyen w konyen pou nou tout. Lè w voye w voye pou nou tout. Lè w pran w pran pou nou tout. Paske si fanmi w te genyen, li pa t ap fè w fè sa. Ou menm, ou pral travay kounya. Pitit ou a pral renmen pou kè. Pitit ou a pral renmen pase l renmen. But nan pozisyon w te ye a, ou pa t ka renmen pou renmen. Ou pa t ka renmen pou kè, ou te renmen paske w te gen nesesite, paske w te voye zye w. Ou te wè manman w, lè lekòl ouvri, li mare tèt li avèk yon mouchwa, l ap desann lavil, li pral de ti grenn patat, ti grenn bannann. Gran fanm nou ye, m ap pale konsa, nou pa chè lav la. Gran fanm nou te ye? Gran fanm nou te ye an Ayiti? Gran fanm nou te ye, nou tout nèt rich, nou vin isit tou rich, 20 machin anba paking nou, e te vre? Manti! Nou konn mizè trè byen. Anpil nan nou konn grangou jiskaske n vomi. Pa vin bay tèt nou manti. Pa mete tèt ou nan pozisyon sa. Pou ap pede bay tèt ou manti, Gracita m salye w cheri, kontenè a prive yo ta pral debake l yo fè l tounen ankò. M vle yo tounen l paske si machandiz nou yo pèdi m pap ka remèt nou tout moun ap pèdi. N ap jwenn machandiz nou tekilizi. Nou konn sot lekòl nou grangou. N ap sot lekòl anba kè nou fè nou mal. Nou gon sèl espwa manman m. Dèfwa se gran frè a ki gentan al travay. Pre poukisa w rive jodi a pou w pa kab peye yon 3000 dola lage gran frè w la Chili? Gran frè w la te ka pran nan bal wi pandan l ap pase, yo tire sou machin li vout fime. Mete fanmi nou alawotè pou gason ka respekte nou. Pou mwen menm, Carole Edouard, la fille de Milry Edouard de Zeila Gaëtan, pou m t ap vire a Michel Martelly, m t ap vire avèk sesi, m ap pran 7 lè gran milyonè. Pou manman m, pou frè pa m nan lè yo gade l pou yo pa ta wè se yon ti pouchon li ye. Fò Michel Martelly ta ba frè m nan yon travay. Fò lè Pedro wè frè m nan nan lari pou l ta desann machin nan pou l salye l. Bay fanmi nou respè. Fò lè Martelly ta wè frè m nan, e pa mwen menm pou yo t ap gade kòm Rutshelle bèl bounda, lè m ap souke vin jwenn yo, pou y ap jwi. Fò yo ta gade lè yo frè m nan, oh prela di m wout. M te wè frè w la deyò a wi cheri. Wi wi li la wi anben ran ouvri pou li non. Mwen fè milyonè ouvri baryè pou frè m. Mwen fè sekirite al pran frè m paske m pa t gen papa. Mwen fè sekirite al chèche frè m pou mennen frè m nan pwogram. Mennen frè m ban mwen. M fè frè m kanpe, fout ban m sekirite ou bay frè m sekirite. Si w pa ka fout bay frè m sekirite ou pa ka ban m sekirite. M al nan bal ansanm avèk frè m mwen fè ap ouvri ba nou pase wi. Wi, oh wi cheri, m fout fè pou laj mwen. Ba moun ki pa gen palmarès ap mache fè, e m rive m fout rive a tout fanmi m nan mouda m. M mache m mache a tout fanmi m, pa gen anyen k pou mwen. Tout sè m ka di w sa, m pa yon selfish person. Si m genyen l, m ta renmen w genyen l tou. M pa vle pou m rive nan yon moman, lè m wè w, kòmsi m ap kache. Oh, mezanmi, m wè frè m nan wi. Pou m ta wè frè m nan lari, pou m ta kache pou frè m. Pou frè m ta mouri, ti frè m nan kounye a, li ka pran bal an Ayiti pandan l ap pase sou bèl machin li. Nou tiyenke machin li pran pàn, kite l pou l ranje. Machin nan pa ka ranje, n ap kole ansanm pou nou ba l yon machin pou l woule. Paske l travay pou sa. Paske frè m nan reprezante mwen menm. Lè yon moun wè m an Ayiti, yon moun ki te rekonèt mwen. Jiskaprezan, zanmi m ap wè frè m an Ayiti. O, se frè Carole la wi, tèt chaje. Wi, m fè frè m sekirite bay frè m pase. M fè frè m pa janm konn sa rele mande oken moun travay. Depi w ap ba l yon travay se sekirite, ey! Non, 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 frè m nan pa pral travay sekirite paske m pa vle l mouri. Epi aprè m di w, poukisa k fè sekirite w ba li cheri? Frè m nan fè filo, sa ka rive an Ayiti, li pa bagay, non. Sekirite twò ba pou bay frè m. Sekirite, djòb sekirite twò ba pou bay frè m. That's my blood. If you hurt my brother, you hurt me too. So, kounye a la, ayayay. So, kounye a la, e ke moman kounye a la, frè w la mouri ou gen tout bèl speech sa yo pou ap ba li tout kòdoleyans an anglè. Lè frè w la te la, poukisa w pa t di Michel Martelly, ba l yon djòb pou mwen? Poukisa w pa t fè yon jan w te voye l Chili? Poukisa w pa t pran frè w la w te foure l nan dyaz ou a tou? Yo ta ba l yon vye bout viza, yo ta lage l isit. Jodi a, l pa t ap mouri devan yon machann pen. Li pa t ap mouri kote l ap fè yon chofè moto pou 10, 12 dola. Ou pa moun ap vin di, ah, gade, gade sa w di. Sa m di a, se sa l ye. Sa m di a, se sa l fout ye. Menm lè frè w derespekte w, mwen m konn fèk fin goumen ansanm avèk frè m. Si m ap sòti, m prale bagay, gen fèt chanpèt, dyaspora m rantre l vini. Hey, frè m nan devan cheri. Te gen epòk frè m nan devan m dèyè. Gen epòk mwen rele l kote w ye la, m tèl kote, m Witkina, m de sa w ap fè la. M ap nan fèt la ansanm avèk yon zanmi m. Bagay sa w ap vini, anben oke, m ap voye chèche w. Nèg la ban m sekirite al chèche frè m. Thank you cheri paske w di mèd la, paske nou menm nou kite frè nou ap dòmi ap chanje kabrit andeyò. Epi n ap pale n ap di n gen fanmi. Nou pa gen fanmi. Nou pa leve ak moun, nou so selfish. Telefòn nan la. Pwòp, lè m poste post sa, nou wè l, but pwòp anndan vant Rutshelle ki di, madam, depi w wè lè 12 janvye a te pase, l te kraze Ayiti a, jiskaprezan kay manman Rutshelle la poko janm fèt non. Elle est une salope. Si l pa t yon salòp, li te sansib pou diyite l. Li te sansib pou moun ke li ye, ke l reprezante nan kominote a. Ou konn sa l t ap fè? Manman l, premye sa l t ap fè. Gen pitit mwen konnen ke, ki vin isit, ki pa menm gen papye menm. Yo gen yon sèl anbisyon nan tèt yo, m ap retire manman m nan ti kay kraze kote li ye a. Kay kote manman m ye a, fò m retire l ladan kanmenm. Nan zòn sa, mezanmi, fò m retire manman m kanmenm. Yo fè ti sòl, yo vòlè. Si w poko janm vòlè pou fanmi w, ou poko janm te yon fanm je kale. Ou dwe ka vòlè pou fanmi w. Ou dwe ka vòlè pou frè w. Ou dwe, menm lè frè w se te yon vòlè l te ye, yo te kenbe l nan prizon, yon bon sè ap pase pa anba, l ap plimen a chèf de lapolis la, l ap fè lage frè l la, pase l lage l Sendomeng pou mwen, paske se frè m li ye. Pa gen move chodyè pou bouyi move fanmi, nou chak gon grenn ki pa bon. Frè w la te gen dwa dejwe! Se sa l vle fè. Men poutèt se mwen menm ki Rutshelle Guillaume nan. Se non m ke l pote. Se la kriswa ke nou leve. Frè pa m nan. M ap ba l 2 moto. M ap di chèche yon moun ki pou kondwi moto yo pou li. M ap ba l yon machin. M ap chèche yon kote m voye l. Menm lè m pa ba l viza pou l pati, ou ka fè l jwenn viza a. Ou mechan, ou egoyis. Roody te di sa. Ou lè w ansanm avè li, se sòti al nan restoran, ou pa vle l ede fanmi l yo. Nou pa kab. Non peyi, n ap eseye rive. N ap rive pou tèt nou ase. Share live lan 1000 moun. Apre anpil pale. Kòman? Manman ayisyen yo pase twòp mizè avè nou. Mwen manman m se fanm ki pase anpil mizè avèk mwen. Lanmò se bagay k anba pye. Piga e lè manman w mouri pou ap vin fè bèl diskou pou li but ou pa janm rantre lanmò l la w al achte yon bèl wòb pou manman w. Ou pa janm Fè manman w plezi. Dèfwa ou oblije bliye tèt ou. Gen yon pozisyon ou ye ou menm. Ou gentan konnen ou ka manje. Mwa ap pase m ap degaje m kanmenm. Gen nan pozisyon ou sè w ye an Ayiti. Gen nan pozisyon frè w ye an Ayiti. Ou oblije retire nan lajan kay la pou di men bay frè m nan 100 dola pou mwen. Ou oblije ap panse. Peyi an di. Peyi an moun ap tiye moun. Si m isit m pa kapab viv se pou ryen. M pa kapab vwayaje lemonn antye pou frè m sou yon bounda moto ap vwayaje pou 50 goud. Epi w siyen Guillaume, w ap di je suis. Mwen renmen w antanke yon atis, ou chante byen, bon w se yon salòp, ou se yon selfish. Paske tout otan w rive, ou pa panse a rive ak fanmi w. Ou poko janm moun. Ou dwe yon moun lè w panse ou rive a manman w. Paske manman w se kòd soutyen w. Manman w se anndan w. Pa gen yon moun nan mond ki ka ranplase manman w. Kèlkeswa lè kondisyon done. Manman w ka pès, ma maman est très pès. Mais je l'aime, c'est ma maman. Elle est très pès, elle est très maniaque des fois. Des fois, je ne peux pas supporter. Oh mon Dieu, ma maman. Mais c'est ma maman. Je dois l'en chérir ma maman. Pou ap panse pou ap manje. Nou se moun ki rive tout pitit manmi yo konsa. Rive nan yon restoran, w ap manje, deguste avèk le gran, epi w gade manje a, ou panse a manman m ki chita anndan kay la k ap gade ti televizyon an. Si manman m te jwenn manje sa a, mesye l ta manje l. Enben ok, m ap manje avè w wi cheri, mwen m se yon moun ki dekare. M ap manje ansanm avèk ou ne t'en fais pas chérie, ne fais pas. Ou ka anbwate manje m nan pou mwen? M ap pote l pou manman m. M ap siveye lè w mete tep la sou tab la lakay pa bon. Ou mete 200 dola sou tab la. Avan yo vin pran 200 dola pou tep, m gentan rale 100 dola ladan l kanmenm. M glise l nan bous mwen. Lè m rive m a bay manman m ni pou manje demen. La gon sousi. La gon ti rale. E pa nan mizè n soti. E pa nan ti koze n soti. Se youn nan rezon ki fè nou fin rive nan yon zòn nou rete la pou n fè bandi tiye nou. Jounalis sa k mouri a, sa k tiye l? Ou konn sa k tiye l? Li pa gen brain. Li panse avèk ti pwent bouda l, tèt li sèlman, lang li nan pwent nen l. Si l t on fanm ki te panse an gran fanm, ki te di m leve kriswa l ap bay on bagay, se la m leve kriswa, kote w leve w pa grandi la. Kote manman w leve? M ap di w sa Rutshelle, manman w leve kriswa, w leve kriswa. Manman w te gen dwa pa aksepte rete kriswa, but gon jan w t ap plase manman w. Li t ap soti kriswa. Li t ap di non m pa ka ret la ankò. Gon jan w t ap fè manman w wè bagay yo. Ou t ap fè kay manman w. Ranje kay manman w. Ou di manman n ap anfème kay sa. M ap deplase w m ap mete w yon kote. Paske manman m dwe gon sekirite. Manman w fè tout efò avèk ou l mete w lekòl chez les sœurs. Ti fanm ki byen fòme wi Rutshelle. Byen fòme, byen edike. Se w edike pou tèt ou? Se yon pye bwa ki te edike w? Oubyen se yon manman yon papa ki te edike w? Pou tout dra rido kontakte manzè Carole, 1000 moun. Mèsi. Lè w annik fin mouri 1 pou 2, Natacha poste zèl. Zèl poukwa? Ou ta dwe rele Natacha pou di nana sa non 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 non. Paske non Rutshelle Guillaume nan son lòt. M pa vle pou fè zèl pou mwen a cash-app. Si m vle m ta gen pwoblèm m ap fè yon GoFundMe pou Rutshelle Guillaume frè l pa ka mouri pou ap mande zèl a cash-app. Natacha w bezwen chèche yon kote pou mete bouda w akoz de zèl a e pa sèl ou gen la de pale ka mande. Yo deja konnen w se yon 4 make w pran bagay nan non relax yourself. Si a laj ou rive a 51 an se lè sa w bezwen pou w atis pou sesi, y ap manje bouda w nèt lè w gade w ap wè w rete pokoko p ap gen krèk ankò. A laj ou rive a Natacha chèche yon kote w met bouda w fè la ou fè tout afè w. Mache dèyè atis, bo bouda atis li pa pou ou. E ba jenn ti fanm menm pou mwen l ta pa ye. Frè a poko mouri li gen 2 zè de tan. Lè frè a te la, te janm wè Rutshelle te parèt pou l te fon foto. Ooh sa se mon parrain, frè m sesi bò lòt bò lage l sou nèt la. Jan w ap lage bagay ou ansanm avèk lè Martelly, takap, takatap, padakat, poukisa w pa t lage w avèk frè w la? Konbyen fwa m wè w fon foto pou yon cheri manman w, yo gentan wè w s on engrat. Yo gentan wè w s on fanm ki pa bay paran w valè. Konbyen fwa w fon foto a papa w, ou byen sanble a papa w, ou sanble a manman w. Tèlman selfie, w ap fè yon granmoun menm jan avè w, ou gen dwa gen edikasyon pase yo. But se manman w a papa w ki fè w. M pa janm wè kote w fon foto pou w di konsa ke w ap menm manje. Oh jodi a se fèt 25 desanm depi w atis. Pou pran manman w pou di konsa ke oh m gon dine an fanmi, nou sere fanmi nou n ap di oh m pa vle ekspoze fanmi, manti n ap fè, nou pa bay fanmi nou atansyon. Nou pa bay fanmi nou love. Nou pa renmen fanmi nou vre. Nou rive pou kont nou. Nou plimen pou tèt nou. Nou gen lajan nan bank pou tèt nou. But n ap tann lè yon fanmi mouri pou n ap vin di rap an anglè, pou n ap vin di kòdoleyans an anglè. Mwen menm mwen pa I'm not sympathize with you. I feel sorry for him, for your brother. Paske l mouri nan yon trajedi. Li mouri nan pa genyen, li mouri nan grangou. Li mouri kote l pa gon bèl soulye, li pa gon bèl valiz, li pa gon bon kay pou l dòmi. Li mouri nan soufrisken. Li mouri kote ke l mouri grangou, kote l pral achte manje pou l manje. Li mouri anba solèy la. But ou menm w ap rale bon van, w ap met cheve nan tèt ou pa minit, w ap kontwole lajan an US, w ap pise an US, w ap krache an pafen, w ap leve an kanpe, w ap vire avèk tout gran nèg, tout sesi. Angie Créole pa gen okenn pwoblèm avèk chofè moto. Mwen fè chofè taksi isit. Ok? But gen nan pozisyon w ye, nan pozisyon frè w ye, yon sè w ye. Gen kèk kote w dwe retire l la. Ou dwe retire l la. Ou dwe gade frè w la pou di, hum, se frè mwen li ye. Menm manman, menm papa. Pa gen move chodyè pou bouyi move fanmi. Frè sa a kote li ye a, fò m panse pou li, fò m fè yon sòl, fòk mwen retire l wi la. Jan Ayiti ye a la cheri, fanmi m pa ta ka ret Ayiti non, fò m degaje m pou mwen fè m yon vye kay Sendomeng pou m met manman m avèk papa m avèk sè m yo wi papa, se pou sa m ap kriye wi. Pa kite se lè kabrit fin pase l manje jaden nou pou n ap fèmen l. Aranje w pou mete kloti, lè kabrit rantre pase, kabrit pa ka rantre. Pa lè manman nou mouri pou n ap vin ba manman nou diskou. Lè frè nou mouri nan mizè pou n ap vin di, frè m parenn mwen nan, you were doing nothing for him. You so selfish, you ungrateful. You live for you, only you. You don't live for nobody else. Si w t ap viv pou lòt moun jodi a frè w la pa t ap mouri nan lamizè. E pa Natacha pou t ap vin fè zèl a kachap pou sa ap ede pou kisa? Ede pou kisa? Se yon erè k fin fèt. Mwen menm m ta nan pozisyon se sa k ta rive m, frè m mouri. M te konnen ke m pa t vrèman, frè m mouri nan yon pozisyon. M pa t ap vin nonmen non non sou Facebook la. Se yon kritik wi li ye. Frè Rutshelle mouri nan kisa? Pandan l ap fè chofè moto taksi. Si w tande vwa l kote l ap rele anmwe lopital la. Sove m, sove m, mwen m gen vwa yo la. Sove m! Sove m! Sove m! Li mouri. Lè w gade frè w wè frè a nan mizè. Frè a mouri nan pwomiskite. Frè a mouri l pa gon bèl mayo pou l mete. But w ap vire avèk les Martelly. W ap vire avèk les millionnaires. Ou vire pou tèt ou. Cheri, lè w vire yon milyonè, ou vire milyonè pou lafanmi. Paske w pa milyonè, se chèche w ap chèche. Si w ap chèche, w chèche pou nou tout. Lè w fin rive kote w rive a, ou sipoze kanpe ou brid. Fè, mwen gen dèyè. Gon fanm mwen konnen ki yon fanm Pòdepè, sa fè m renmen moun Pòdepè, ou wè m pa janm nan bagay ansanm avèk Stéphanie. Yon kouzin Pòdepè ki pati, li rantre tout fanmi l Etazini Damerik. Lè w pati, ou sot nan fanmi sa. Nan fanmi soyèt sa, kèlkeswa sa w fè pou w rive a, ou rive a yo tout. Chak w ap met yon kiyè, mwen m konn fin fè manje la, manje a rete ap jete. E m panse, malgre timoun lakay mwen pa nan mizè non, gade yon bèl diri m ap jete mesye. Ti mesye yo ta kraze diri sa. Epi m mare l nan sachè a, m fout li nan frijidè ankò. Oubyen avan m jete l, m fout li 3 men. Ap! Ap, ap, m santi m pa ka jete l. Paske m santi ki valè moun ke m genyen, fanmi k pa genyen, k t ap renmen manje ti graten diri sa a. Aprann rive ak tèt nou. Paske nan move moman Ayiti ap pase la a, sou Etazini, ou gon fanmi ou pa panse ansanm avèk li, ou se yon zòdis. Pa tann se lè fanmi w mouri pou w ap panse pou w voye yon kote. Pa tann se lè fanmi w mouri pou w pa di konsa ke si m te voye w kat la Sendomeng, m ta voye yon 5000 dola ameriken ba ou, m ta met a nou 3, an nou met a nou 4, an nou fè yon restoran Sendomeng, an nou eseye aranje nou, an nou voye yo Chili. An nou wè kòman n ka bati yon kay andeyò, mete yo nan yon bon pwovens kote pou yo rete. Pa tann se lè frè w la kouche anba a, l ap vann sachè pen epi ou menm w avèk je suis la de mon foyer, la femme, je suis. Non, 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 non. Tu es le voleuse de mon lakay paske w pa fè anyen pou manman w, ou kite manman w anba tant lan. Se pandan y ap joure w la w retire manman w anba l. W ap souke bouda w pa itil anyen. Ou gen dwa bèl chante but ou pa retire menm yon pil kaka. Gen jan w ye. Depi jan w trete fanm ou, pa gon gason k ap janm fè anyen pou ou non. Ou wè sousyez nou menm? Sousyez nou menm. Fè mari nou anvi ofri nou yon fanmi paske yo konnen ke n ap renmen manman yo tou. Premye lapè pou w fè, menm lè w gen nan nenpòt disfizyon ansanm avèk fanmi w, konfli familyal fè w pa janm jwenn gason, kòman w fè viv avèk fanmi w konsa? Kòman w fè avèk fanmi w konsa? Ni fanm k ap pale mari yo mal ak fanmi yo, lè mari w fanmi w fè yon bagay, lè w wè mari w ap parèt ou fè. Sa w gen la? Sa va wi cheri, anyen. That's me and my family. Pa gen move chodyè pou bouyi move fanmi. Kèlkeswa sa fanmi w te ye a. Se fanmi w yo ye. Mwen m di l, si m te gen pouvwa pou m te di Bondye, pa voye m nan fanmi Gaëtan ak fanmi Edouard pou m te soti nan fanmi Maxène Abrant, pou nou te gen lès responsabilite, mwen t ap chwazi yo. But piske Bondye chwazi m, li mete m anndan fanmi sa, Bondye konnen egzakteman ki kote m ka rive ansanm avèk yo. Si m ap naje m gon pen, m dwe kase yon pen pou m ba yo mòso. Gon ti fanmi Rutshelle ki rele l, men tèks yo la, m konn sa m p ap pase vwa paske l ap konn moun yo. Ki rele Rutshelle ki mande l 50 dola pou l peye l lekòl. Rutshelle fè l kado 50 dola, apre sa l bloke l. Ou p ap janm anpè. Ou p ap janm bon. Ou p ap janm se yon moun kòmsi moun renmen w vre. W ap toujou sot nan pòt sa rantre nan pòt sa paske w pa gen lapè anndan w. But lè w s on moun ki renmen moun, ou wè onore manman w a papa w. Lè y ap di mi papa w manman w gen dwa pran dèyè moto pou l al fè ti mache. Pou manman pa m, lè manman m al Ayiti li gen 2 sèvant. M pa tyen ke manman m al nan mache. Na, manman m pa ka al nan mache. Lè manman m te konn al nan mache al pase. Lè l te konn al achte ti grenn mayi, ti grenn diri al pase. Lè l te konn al achte ti palèt poul la al pase. Kounye a, let me tell you something. Manman m sipoze chita pou l voye yon moun, pou l gon sèvant ki pou al achte pou li pou kwit manje a mete l. Pou Rutshelle Guillaume, pou manman w pral fè ti mache. So, lè w nan machin la avèk lè Martelly, lè gran sesi, w ap pale bèl fransè. Lè w wè manman w sa w fè cheri, ou kache. Lè w wè papa w sa w fè w kache. Atis la fè 10 000 pwen sou ou, l ankadre manman l. Menm lè yo fè bagay pou moun wè. Florence fè 90 000 pwen sou ou. Florence toujou ap pale w de manman l. E kòman w fè nan mitan yo ap an cheri yo ap, menm kreyòl kounye yo pa ka pale papa. Paske yo sanblan. Se a, ou pa menm konn pale anglè menm. But ou son blan. But what will you feel lè w wè Florence ap ankadre manman l konsa? Epi manman w pa ba w yon viza pou l rantre Etazini Damerik? M ta renmen w fè yon live pou w montre manman w a papa w kote w ba yo viza paske w kapab ba yo viza. Ou ka ede yo. Nan branch kote w ye a w ka ofri manman w a papa w viza Rutshelle. M ta swete frè w la mouri nan lamizè. Pa kite sè w, pa kite lòt ti frè w yo mouri nan lamizè. Ankadre yo. Ou rive. Ou pap janm gen povrete pou ou ankò. Ou lwen. Gon lipstik w ap prezante, prezante l nan bouch manman w. Gon rad w ap prezante, prezante l sou manman w. Paske se manman w ki fè Rutshelle Guillaume. Si manman w te ba w yon tele, li te gwòs ou. Li t ap jete w, jodi a w pa t ap Rutshelle Guillaume. But pwiske manman w te kenbe egg la nan vant ou. Papa w te gouye l, te lage ti sperm nan. Manman w kenbe w, li ba w manje, li ba w bwè. Li voye met ti rad sou ou. Li mete w lekòl, li fè ti travay sa. L al achte ti diri, ti pwa, li mande eskont. Nou menm pitit sòyèt nou leve nan di. Se kounye a, m wè yon pakèt moun k ap chante kantamwa sou, but yo bliye si yo te gen kliyan machann aleken. Yo gen kliyan machann ak kliyan ze bouyi k ap pase devan pòt yo. Y achte maten an, lòt semèn w a touche. Defwa machann ze a pase, lè l pase, l pa rele. Carole, al fè sousou manman kaka djòl santi. Mèsi cheri. So, lè machann ze bouyi a pase, machann ze bouyi a pase, yo kache paske yo pa ka achte ankò. But yo bliye kote yo rete. Ou ta renmen bèl konsa cheri. Ou p ap janm bèl fanm konsa. E kokorat ou ye. Lè n al andeyò, nou kache manman nou. Pye manman nou ouvri konsa. Tèlman manman nou mache atè. But nou bliye, manman nou sekle tè pou l ka fè nou fè inivèsite nou. Manman nou pot panye pou l fè nou inivèsite nou. Lè nou fin rive, nou pran gason, nou marye, nou pèdi, nou kite manman nou atè. Nou toujou kite manman nou nan sèkèy. Lè manman nou mouri, lè sa n ap achte bèl wòb. Manman mouri, nan gyèt manman nou. M ta pèmèt ou fanmi, kòm mwen m se yon gran fanm, m gen life insurance sou tèt mwen. A wi! Si m mouri kounye a, m kite pitit mwen milyonè. M pa gen anyen, m pa bezwen moun fè yon mèd pou mwen lè m mouri. M antere tèt mwen, m travay, m gen palmarès koko m. Koko m antere m san m poko mouri mwen menm. Nan gèt manman w bouzen si l pa fè valè koko l. Bon, mwen menm mwen gen valè koko m. Koko m antere m tou debou. Bon, mwen koko m antere m tou debou. Fè yon jan si koko pa antere w pou debou, al nan tab mache anba, achte yon igwaz, kale koko w paske koko pa itil ou anyen. M ta renmen pou m ta nan lamizè. Pa bliye, live sa pa tounen pa www.glodivine.com. Pou m ta an Ayiti, pou m ta gon fanmi, pou se lè m malad pou ap voye grenn pou mwen pou m bwè. Kolangyèt manman w. Fò Bondye ta ban m pouvwa pandan m mouri a pou m pete sou ou. Kote w te ye lè m t ap soufri a? Kote w te ye ou pa t wè m te malad? Kote w te ye ou pa t ankadre m avan m te gen pwoblèm? Se pandan kounye an la, lè m pral mouri ap vin fè pou lasosyete, nou viv ke pou lasosyete. Nou viv ke pou nou fè moun wè. E kisa k anndan w? Kisa ki anndan w? Kisa ki fout anndan w? Pandan manman w ap viv sou tè a, kisa w pwograme pou manman w? Papa w k avèk wou a sou do l la, k ap moute milèt cheval la, papa w ap sèkle tè, but papa w gen yon sèl destinasyon. Pitit mwen fin fè filo, m ap travay di, m ap voye l nan otzetid, m ap fè dis, m ap fè dat. Lè w fin ou pran yon fanm ou marye pou w kite papa w? Ou pa fè anyen pou yo? Lè madanm ou wè manman w, madanm ou ap ba manman w move jan. Paske manman w pa kadre w, menm dan nan bouch manman w pa chanje. Ki dira w ta pran yon doktè pou manman w? Lè manman w mouri, ou gen odas pou vin kanpe vin fè diskou pou manman w? Lè frè w mouri ou gen kapab vin di rap an anglè, rap an anglè vle di kòdoleyans an fransè. Kòdoleyans sa fout chè, l foure l nan koko w tande. Paske si w te ankadre frè w la, jodi a l pa ta mouri a yon chofè moto. Jodi a l pa ta mouri antanke yon nèg ki mouri dan la medyokrite, nan lamizè epi w t ap vire avèk Mateli. W ap vire a Mateli. Ou konn tout kote Mateli gen kay yo. Ou se yon bèl tifi, y ap vire avèk ou. E pandan w ap vire a Mateli, w jan di, Mateli, j'ai mon grand frère, m bezwen anplwaye l. Kèlkeswa nivo frè w la te a, menm lè l te fè mwayen 2, avèk ou menm konpetans bouzen w, valè koko w, yo t ap ba frè w pozisyon yo pa t ba ou. Se paske w pa t janm te bay frè w la valè ki fè l pa t janm te jwenn pou te fè anyen pou li. Ou chwazi yon move moun. Ou chwazi yon move atis. Gen moun ki pap pale avèk ou. Tout sa w wè k ap di tenten yo nou viv ke pou koupe. Ou konn sa fè n viv lè n ap tande mizik li nou dous, nou konyen ladan l. Mwen fè l tou, li dous. Nou viv ke pou konyen. Dèfwa fò w retire chapit konyen w lan, foli bouzon w lan, depoze l atè pou panse avèk fanmi w ki nan mizè a. M ap ouvri yon store, m ap ouvri l a tout fanmi m. Mwen vle tout fanmi m vle pran antreprenè wa dè wa dèyè m pye kou pye. Mwen vle pou tout fanmi m ki dèyè m k ap vini pou di bon, mwen wè Carole fè yon biznis menm lè l ta tonbe, m ap vini tou m ap ede l pou l fè m rive kote m vle rive a. Konbyen moun ki vin sou entènèt la k di nou lè nou fè yon biznis al anrejistre l, biznis lan e twazyèm pitit ou, li gen INP number l whatever pou w ka fil tax avèk li. M pa yon moun ki egoyis e tout moun konn sa. E depi lè m te lekòl an Ayiti, mande tout moun. M te nan yon lekòl yo te konn bay sinistre depi e pitit madan Milly a k ap bay sinistre a, tout moun sou Dèlma nèt di bon, m pa gen grangou lakay mwen ankò, m ba yo l pa sak. E blan k bay pou ba li, m ba li. Telefòn mwen cheri se 813 580 97 68. Rele m non pou w ka vin lave koko m, salòp. Ou gen pou jwenn manman w mouri, yo mete manman w sou 2 chèz pou yo fè antèman l menm legliz yo pa ka chante antèman manman w. Ou gen chans ou menm, ou fè yon pitit, ou gen doktè sou ou, ou gen sesi sou ou, ou gen bò lòt bò sou ou, ou gen isit sou ou, w al fè reveal party pou pitit ou, w al bò isit, w ap fè baby shower, mari ap bo vant, bò isit. Lè manman w t ansent ou, l gen 8 mwa l ap pote panyen an sou tèt li l pou al chèche lavi. Lè manman w fin akouche w depi sou 2 mwa l gentan leve l pral dèyè lavi. Pou l ka ba ou. Lè l fin fè w, l ap travay di pou l ba w manje. Ou gen ti frè w la, li fin fè filo, li fè reto. Ou se yon bèl grenn fanm ou parèt. Lè l gade w, li gen espwa sou ou. Ou gen yon nèg ki nan gouvèneman, lè w wè frè w la, w ap di frè w la, o men entèl ap vini wi, pase dèyè. Frè m nan salon l. Okontrè, lè gran nèg la wè frè m nan, m ansanm avèk li. Gran nèg la sipoze kanpe pou l ba frè m nan lanmen. Frè pa m nan dwe chita, ou dwe salye l, ou dwe kanpe pou wè frè m nan, pou kanpe pou ba Ronald lanmen. Ou pa pèmèt. fèt pou wè Ronald pou ap vin gade l sou kou daje, oubyen pou m di Ronald, oh, pase pa dèyè pou li. Non, se frè m li ye. Sa se si mwen menm mwen te tiye manman m li pa, e se frè m li ye, l reprezante Carole bèl fanm. Manman m reprezante m. Manman m se mwen menm. Ou pa ka vin lakay mwen pou m di manman m entèl ap vini. Al chita dèyè. Pa gen bagay konsa papa. Se manman m ki ouvri koko l ki fè m. Se manman m ki ba w bèl fanm bèl dyòl sa. Lè w wè manman m ou sipoze al lave men w pou salye manman m. Kòman w fè pou konsa pou kite manman w ap mache al fè mache? Kòman w fè pou konsa pou kite papa w manke dan? Pou kite papa w pa gon bèl machin la pou le Rutshelle? Menm yon bèl ti Toyota w pa p achte pou di papa w men m ba ou kòm kado. Epi pou fèt dèpen ap vin bo paran nou. Kòm mwen m deja konnen foulay, menm jan w wè fèt drapo nou wè m poste, m pa poste pou fèt drapo. Pou ki peyi m ap vin poste a? Èske m fyè de Ayiti? Non. Èske m janm pale de Ayiti? Non. Poukisa se pandan fèt drapo a m ap vin salye Ayiti? That's hypocrisy. M pa renmen gouvèneman an, m pa pral Ayiti, m pa gen oken fyète de Ayiti, moun k ap dirije Ayiti yo m pa renmen l. Bon, dèfwa fèt drapo mwen m pa selebre l. 4 jiyè mwen menm mwen selebre 4 jiyè paske peyi kote m ye a, yo ban m dwa de travay, yo ban m kote pou m al chante e yo respekte lè dwa imen, mwen renmen Amerika. Wi mwen renmen Amerika pase Ayiti. Paske Ayiti pa fè m anyen. Ayiti ban m sèlman konsèy pou m je kale pou m mache kase ponyèt gason pou m te viv. Ayiti pa t ban m le dwa de travay, poukisa m renmen Ayiti a? Sa m te pèdi nan Ayiti? Si m pa t konn sa m t ap fè m pa t ap Amerika. Ayiti ban m sèlman pouvwa pou m ap mache dèyè gran nèg, pou m ap chèche gwo zote bore. Ayiti sèlman ban m fòs pou m renmen ak moun ki genyen. Ayiti pa ban m fòs pou m renmen pou lanmou, Ayiti ban m fòs pou m renmen paske w gen yon bagay nan men w. Epi m fyè de Ayiti? Poukisa k fè m ap pale de Ayiti a? Bon mezanmi bouzen ap pale bouzen. Wi m son bon bouzen Jessica. M son bouzen ki fè onè koko m. M son bouzen ki gen palmarès koko m. E ban m di w yon bagay de bouzen, bouzen pa m nan pa bliye lè w ap fè l mete l avèk yon gwo B majiskil. Mwen fon bouzen ki onèt. M fon bouzen lon moun resi yo ka rele m rele m Carole bouzen epi map di w je suis paske koko pa m gen palmarès. Ou menm ou gon bouzen ou gon bouzen kokorat lakay ou. Ou bouzen w rive pou kont ou. Ok Jessica. Map kite w anba live la pou pete fyèl ou. Nou rive n pa rive a paran nou. E kwa depi w pran avyon panm ou premye viza w jwenn. Next thing ou panse I have to go ask visa for my mother in the next 3 years. M pral mande viza pou manman m. Mwen dwe al mande viza pou manman m. Oh m pral mande viza ak manman m ak tout papa m. M ap byen prepare yo la, m ap ba yo ti vitamin la, m pral mande viza pou manman m ak mwen menm ak manman m ak papa m. Pa bliye oh frè m nan, li dèyè m nan oh m ap mete frè m nan nan djaz la, l ap fè pati de djaz la. Kòman fè panyòl la rive avèk tout fanmi l? Lè panyòl la rive panyòl la gon stò ou wè chak panyòl gon stò. Lè kolonbyen an rive l rive avèk tout ras li, tout zanmi l, tout zanmitay li. Poukisa k fè nou menm, antanke Ayisyen lè nou rive ou rive pou tèt ou. Lè w rive ou dwe pase pran chak grenn fanmi ki dèyè w, chak grenn fanmi ki vle avanse avèk ou. Pran pake w mete sou tèt ou. Pran pake w met sou tèt ou. Mwen pran pake m met sou tèt mwen. Ou di m bouzen, yes, m son bèl grenn bouzen. Avèk anpil etik. Ou bliye di l, m son bouzen ak etik. M son bouzen ki soti ba. M son bouzen k soti al lekòl avèk 4 biswit 10 kòb manba enpe kafe. M son bouzen k rive wo. M son bouzen kounye a ki gen byen. M son bouzen menm life insurance ki sou tèt mwen l koute m 1 million point 5 gras a koko m. Moutre m sa bouzen pa w la ba ou ou menm avan w vin di m bouzen anba live mwen an. M son bon bouzen! Yon bouzen k konn pale fransè, yon bouzen je suis, yon bouzen lè w wè l ou anvi pale avèk li, yon bouzen k viv, yon bouzen k gen brain. Si w ap fè bouzen k pa gen brain rive pou kont yo. Bouzen k pa gen brain pa care de fanmi yo. Bouzen k pa gen brain care avèk devan yo sèlman. Bouzen k pa gen brain achte pou kont yo. Yon bouzen k gen brain, lè bouzen an rive, l rive, l achte yon kay. Li di w l ap avanse. M ap ede w wi fanmi m pou achte yon kay, sè w pou achte yon kay. Li gon machin. O, lè m fin peye machin mwen oubyen kredi m bon, m pral ede w finance. O, m pral pran yon loan wi, m ap prete w 5000 ladan. Sa rele yon bouzen. Paske lè w bouzen tout antouraj ou bon, ou vin soti yon krèy bon moun. Kò nou tout bon. Pa gen nou youn, se manman a papa k rantre nou isit. Tout sè m yo nèt, se gason k rantre nou paske n se yon pakèt bann bèl bouzen. Bouzen adjektif kalifikatif epitèl de bon koko atribi de bèl gouyad, egzanp bèl fanm. Si w se yon ti fanm koko santi, ou pa ka fè bouzen. Ou sal, ou pa ka fè bouzen. Ou lèd, ou pa ka fè bouzen. Lè w rantre nan yon sal, ou jwenn ou de gran bouzen pas tankou m. Ou menm ki di m bouzen an. Ti bouzen raz. W ap ouvri pòt pou bay gwo bouzen pase. Lè gwo bouzen vin manje, ti bouzen vin desèvi gwo bouzen. Paske se lè gwo bouzen fin manje, ti bouzen raz manje. Mwen, lè m antre nan yon sal antanke yon gwo bouzen, lè m fin fè bouzen, m rele ti bouzen piti vin pran sèvyèt pou al lave pou mwen. M rele ti bouzen m tepe w al lave w nan gyèt manman w. Mwen se atis Facebook m pa kè. M gentan livre m. Tout fanmi m konn sa. I'm done. Nèg mwen aksepte m jan m ye a, ou pa aksepte m tout va bien. Paske mwen di nou Facebook fè m anpil byen. Se yon store m pral ouvri la wi, Carole Liquidation Store. Gwo store, gwo kontenè machandiz. Tout se revè bouzen. On bench wi m ap ouvri la. Bon koko k ba li wi, bèl bouzen k ba li wi. Machin biznis lan 40 000 dola wi vann. Bon bouzen k ba li. On nèg depoze 10 000 dola sou li wi. Biznis lan ouvri la, e bèl koko, bon bouzen k ba li. Kot bouzen pa w ou menm? Ou fè bouzen pou sachè pen, bouzen pou ryen. Ou fè bouzen menm pou yon viza dominiken ou pa ka. Se bouzen k mennen m la wi. E pa nan je nèg la te gade m li mennen m la. Se bouzen wi, bon bouzen, bouzen k konn koupe, bon bouzen k konn bo, bèl bouzen. Fon bouzen konsa tou cheri. Se kounya n ap poste, se si, balèt bò. Kou manman w mouri tou wa vin di w pèdi manman w epi wa poste manman w. Bon èske w janm fè yon dine a manman w? Yo janm envite w yon kote pou pran manman w, pou abiye manman w Rutshelle pou di m ap mennen manman m. Ou twouve manman w two nwa? Manman w two lèd? Manman w genlè pa byen fòme ase, manke konn pale franse? But pa bliye cheri, se manman w ki mete w moun ke w ye a. Se manman w ki voye w lekòl. Se manman w ki fè w konn pale franse. Se manman w ki fè w rive moun ke w ye a. Rele manzè Carole pou krèm nou, pou rido, pou dra. Tout moun nèt, mwen mande yon moun nèt ou nan New Jersey vin sipòte m avèk store m nan. Nou dwe sipòte one another. Nou dwe kolabore a one another. Si w se yon fanatik w ap fè tenten sa se vi prive w. Mwen renmen tout moun, mwen bay tout moun love lan. Mwen gen moun ke m apresye, m gen moun ke m pa apresye. Guess what? Mwen fè live sa an konesans de mwen menm ki te ka gen yon frè m ki an Ayiti, ki mouri anba bal. But guess what? Tou fè madison, si ti frè m nan pase, yo rale zam sou li yo tire l, y ap tire l nan bèl machin ke manman l a sè l achte ba li. Frè w la mouri pandan l ap fè chofè moto. Aranje nou pou nou bay devan nou palmarès. Lè se devan w ki fè w rive, ou dwe fè devan w pase l pran tout moun. Paske depi nèg la renmen devan w, l ap depanse pou tout moun. Lè w se malerèz, ou gon package. Epi pa janm kache kote w soti devan yon nèg. Lè nèg la wè w pou l mawon pou fanmi w. Si nèg la pa vle w, li tou pa vle w. Se fanmi pa m. Epi toujou monte fanmi w devan nèg ou. Paske gason toujou rete yon èt etranje pou ou. Avan tout sa nou genyen se gason n ap di l, gason sesi, gason sela. Sa se nou menm. But yon gason rete yon kò etranje. Ou menm ou se madanm ni. Ou menm ki pwòp madanm ni l pale w mal. Ki dira pou fanm ou si w lage fanm ou anba dyòl li. Ou menm ki pwòp madanm ni wi, pale ave kò w pou wè. Gason an gon zanmi l kanmenm pou l di ke devan madanm, li gon zanmi kanmenm ou baz kanmenm. Pou l di ke devan madanm mwen gen sant. Pa gon majorite gason ayisyen pale madanm yo mal. Si paw la pale w mal pa kite l pou sa. Majorite gason ayisyen pale madanm yo mal. Si yo pa pale w mal pou manje, si yo pa pale w mal pou anndan machin ou k sal, yo pale w mal yo di fanm sa pa janm gen tan pou l fè kabann ni, yo pa pale w mal oh chak 3 jou l fè manje, yo gen yon bagay kanmenm pou yo di de ou. So which is, guess what, gason ap pale w mal epi w lage divinite manman w devan l. Bouzen, sousi m fèt. M pa ka fè sousi m pi piti konsa. Je suis une femme grande souci. Se sa k fè m panse an gran, m pa janm panse an malerèz. M pa panse an pòv. M pa fè ti bagay kokorat. Menm lè m di w m ap fè w kado yon makawoni, m fè w kado yon plato makawoni. M pa ba w ti kal makawoni. Si w vin nan dine, w pran mòso. Bon, si w lakay ou, m di w m ap fè makawoni. M ap pote pou ou, m pote yon plato makawoni pou ou. M pa ta ka janm pòv, paske m pa panse an pòv. Rele manzè Carole nan 813 580 97 68. Avan yo pale avèk nou nan kominote a, nou rele anmwe. Nou rele anmwe. Nou rele, oh banm telefòn ou m vin di w betiz. Cheri, telefòn mwen se 813 580 97 68. monte telefòn mwen vin di m betiz, m fè w wè w pa janm gen aksè pou konekte yon telefòn nan peyi a. Menm lè w rele m sou private number, telefòn mwen detekte ki telefòn ou ye. Rele telefòn mwen vin di m betiz, m pa zanmi w, m demoutre w telefòn sa w rele m nan, either Ayiti, either Etazini Damerik, m demoutre w pa janm ka konekte w, w ap fè yon moun pran yon telefòn pou ou, but sou non pa w, w p ap janm gen yon telefòn. Pou m moutre w ki longè bouzen m rive mwen menm. Sispann. Sispann! Ou rive, sesi bò lòt bò, fò dis, fò bò isit, fò sesi, fò, ou tout sa, epi fò ap fè moto? Menm manman, menm papa? Mon parrain? Konbyen fwa w onore mon parrain? Konbyen fwa w rete w di w m sonje a mon parrain wi? Mwen menm ban m di w, m ap dòmi a 2 zè di maten ide m frape sou ti frè m nan. M rele l pap, m rele l yon premye fwa. M rele l yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Ey! M gentan kite yon mesaj. M rele dènye, m ap rele l m pa jwenn li non. Demen maten bonè 6 è. I miss him. That's my brother. Se, li reprezante papa m. Paske papa m mouri. Menm lè m pli grand pase l. Si m gen yon nèg, l ap choute bouda m. M ap di l konsa, konbyen kès dra bèl bouzen. Rele m Didine chérie. Rele m mon amour. Rele m manzè Carole bèl bouzen. So, m ap di frè m nan, men sa nèg la di m. Ti frè m nan. Mon chéri, je t'aime de tout mon cœur. Kòman w fè di sè m nan sa? Deja, se yon respè ke l ban mwen. Non monchè, menm lè w ta ba sè m nan milyon, ou pa ka pale avèk sè m konsa. Mwen konn sè m, mwen leve ak sè m. Pa fè m bagay konsa. Li ban m respè. Gason rele gason. Mwen gen 2 frè m ke youn pòte dispari, ti frè m nan mouri. M pa janm vle yon moun pran konvèsasyon Bob avèk mwen ki mouri. Because he hurts. Mwen fè yon pakèt panse. Petèt si lè n te rantre isit, nou te panse pou n te pran Bob, Bob pa t ap gentan mouri. Si n te lage l Sendomeng, paske l te yon bèl gason, jenn fanm pa ta gentan jwenn li pou yo manje l, pou yo fè l fè stroke. Frè m nan te bezwen al aprann doktè. Pito m te fè de djòb, m te voye l ede l. Manman m pa t kapab. Pito dis, pito dat. Pa kite fanmi nou mouri apre pou n ap panse, si m te fè sa pou li, pa bagay. Kite yon bil. Kite yon bagay. Soulaje yon fanmi w, sitou kounye a nan moman pezib sa. Ou menm jenn fanm, ou leve an Ayiti, ou gen tout edikasyon sa. Nan zòn ou leve bò lakay ou a soti. Paske zòn ou leve bò lakay ou a, se si ke gen nan jenn fi sa yo pa rive anyen. Yo pa renmen w. Ou gen pou soti nan zòn bò lakay ou a pou ale evolye yon lòt kote. Lè zanmi sa wè w, w a fè l babay. But zanmi sa pa vrèman zanmi w ankò. Paske zanmi sa konnen ke w se yon lòt moun pou li kounye a. Zanmi sa ap toujou panse ke l p ap manje pate avèk mwen ankò. Zanmi sa pa renmen w. Ou nan yon zòn, ou se yon jèn fi, ou gen 24 an, 25 an. Michel Jean. Ou gon zanmi ki like 24 an, 25 an. Ou te gentan renmen avèk 2 ti banben nan zòn nan. Nou tout fè ti erè sa yo, ti plumen pou ryen. Bon, zye w vin wè klè kounye a paske tèt ou te nan foukou. Zòn sa kite l. Al yon lòt kote. Paske nan zòn sa kote w te pran ti malere, ti pòv sa w te plumen avè l la, kèlkeswa moun ki vini, y ap pito pase pa anba pou yo fè yon jan pou yo pale avèk li, pou yo fè pèdi pen w. Ale! Nou twò monotòn. Jounalis la mouri pou monotòn. Li renmen rete la, ti kote m leve manman m nan. Kot manman w leve, ou dwe kite sa kòm yon kay antik. Yon kay lè w pase ladan. Men se men ti chanm mwen wi. E la m te rete wi. But kay sa pa ka kay ou ankò. Kay sa pa ka, ou bebe ladan l, ou fèt ladan l. Ou fè tout bagay ladan l, ou grandi ladan l, ou marye ladan l, ou plumen ladan l, ou fè pitit ladan l. Non, ou pa kab plumen nan kay, ansyen kay. Al plumen lòt kote. Bay mete yon eskanp sou tèt ou. Kay sa depi m fèt m ladan l non cheri m pap plumen ladan l non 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 kay sa m pap ret ladan l. A mwen ke w se yon jenn fanm ki pa al lekòl ou pote lespri paw dèyè tèt ou. Bon si w byen ap panse kay sa dwe yon kay memori. Kay sa dwe yon kay lè w pase ou wè l ou rantre ladan l. Mesye gade la manman m te konn fè ti manje pou mwen wi la. Men ti kay la wi but kay sa pa ka kay pou ou ankò. Nan kay sa kote w rete a. Nan kay sa kote w rete a, kot zanmi w yo, kot ti zanmi w yo, ou pase w kite yo. Ou vin yon gran jounalis nan peyi a, tout radyo bezwen w. Èske ti zanmi sa li menm janm fè anyen? Kote lòt la l rive la? O o, m te fè yon ti renmen nan zòn nan a ti nèg sa pitit. A, ti nèg la e nan bòz kounye a l lage kò l. Chak kou w ap pase w ap gade ansyen mennaj ou a k vin lage kò l nan bòz. Menm ansyen mennaj sa ap fè konbinezon pou l fè tiye w. Poukisa w pa deplase? Poukisa w pa deplase? Deplase! W ap viv 2 jou wi. Si manman m pa t retire nou Dèlma yo t ap tiye nou tout paske anpil moun Dèlma t rantre yo malfektè anpil. Yo debraze zòn nan. Manman m sove avè nou. Ou menm ki gen ti pitit ou a nan zòn nan e lè w te fè lwe kay la e pou ou l ye. Hilary manti kaka w ap pale. Ok cheri depi m wè nou m ap bloke nou ok. Yo la ap di yo la ap di betiz that's ok. Moun k ap di betiz la se moun ki chwazi viv jan l ye a. Ou pa wè mwen menm mwen pa chwazi viv jan m te ye a, ou pa wè m chanje l? Eseye chanje l tou. Bon w pa chanje l w ap pale de mwen. Nan gèt, mete limyè a kounye a mes amours. Mete limyè a kounye a, menm mwen m pran feeling nan tèt mwen. Mete limyè a kounye a, ok? Limyè a te reflete sou manzè Carole bèl fanm. Mwen mete limyè a kounye a. Je suis dans les noirs. Kounye a lè mari m wè m l anvi bo m paske m nan fè nwa m bèl konsa. Ou menm ki ta renmen mari w bo w konsa, rele manzè Carole pran klè, pran sèt krèm luxury a and then remember, Carole la, Carole signature is coming soon. Carole signature already out, se siyati n ap met sou li, se jan n ap fè li. E pa bliye store a pou ouvri la. L ap ouvri la demen nou kòmanse bwote la mete bagay yo nan store a. Se plake konpayi, konpayi m ap vin ranje store m. Mwen depanse pou li, m depanse pou sa m renmen. Konpayi m ap vin fikse store m nan jan m vle l. Bay tèt nou elegans, fè bouzon rive lwen. Lòt semèn nan w pral wè Carole likidasyon store ekri gwo kote. Gad kòman Carole k rive. Carole gen biznis li la Etazini Damerik nan gran plan New Jersey, gwo kote, nan Denville New Jersey, wi m pa manje pou m fè l. Mwen grangou pou m fè l. Mwen ba lè a pa doub pou m fè l. Mwen panse avè l pou m fè l. Mwen dòmi nan travay pou m fè l. Mwen rete la pou m fè l. Fè l tou. Sispann kritike. La critique est aisée, mais l'art est difficile. Wi, m ponche la, m ponche la. M konn travay 24 è de tan pou m fè l. M peye ti sòl la pou m fè l. M manje yon noodles pou m fè l. But mwen te vle fè l, m ap fè l nan peyi Etazini. Travay pou sa w renmen. Fatige kò w.